boujwazize yo. Konprann? Bay korespondan entènasyonal manti. Epi yo menm yo santi alèz. Se twò lach. Se fini. Wè. Nou mèt prepare nou. Rete. Nèg k ap chèche m, tanto yo di m nan kabinè Palvin, tanto yo di mwen nan Montay Nwa, m pral nan lari a. Oh. Nèg ki konnen politik l ap fè, ki gen kouraj politisyen li, li mèt vin atake m. Rete. Men tan ka ou Pierre Espérance. Rete. Tan ou Pierre Espérance. Pierre, misye ap pale avè w wi Pierre. K ap degaje movèz odè. Rete. Mouch gen pou swiv. Rete. E m repete l. Pran l pou sa l ye a. Mouch gen pou swiv. Rete. E sa m di a. Ou siyen dèyè l. Si se mwen k antò, se mwen k pou pase. Eben, ou gen lè antò. Moun ki antò a sipoze pase. Ah ah, eben misye la. Sa fè m di w fò n gade èske se misye vre nou pran. M wè ou sanble men. Pase, on nèg nan dimansyon sa, e pa on nèg pou nèg ka rive sou li konsa. Non, se on nèg pou yo mete on kote espesyal pou yo gen kontwòl li. E l gen dwa, ou gen dwa al, misye al dòmi la pita epi demen maten ou pa wè l non. Oh, misye, men jan misye ap pale la, e pa ti gason piti, misye pa timoun. Men fò n pridan. Èske se misye n arete vre? E gwo bagay misye di la a wi. Ebyen, ta sanble misye antò. Non, ou wè sou baz sa, ta sanble misye antò wi. Misye di si l pa antò, se moun k ap pase. Donk si l antò l ap pase. Bon, kòm li pa pase men li pot tèt li ale. Enben n pa konnen, e n pa konnen men n ap gade misye. Ta sanble l pa fin klè. Misye pa fin klè non. Ti John kite l woule pou peyi a non. Depi m konnen m te frekante Ariel nan rezidans ofisyèl li fò m pase. Rete. Depi m konnen m te antre kay prezidan an, m t al pran bagay mwen sipoze pase. Depi m konnen m konn frekante yo avan, pandan e aprè m te konn frekante koup prezidansyèl la, mwen sipoze pase. Rete. Men, si tout sa w di yo, ou pa ka pwouve youn se verite. W ap pase. Mouch gen pou swiv ou Pierre Espérance. Rete. Movèz odè ke w ap degaje avèk tout moun k aksepte ke w ap bay manti yo nan tout medya. Tout kote w pase. Rete. Yo konplis avèk ou nan lanmò Jovenel. E m repete l, san zanbay, y a pran l jan yo vle a, fason yo vle a, y a konprann li jan yo vle. Tout moun ki chwazi pou fè pwopagann sa yo, m p ap di malediksyon pou yo non, paske malediksyon an y ap viv li deja nan peyi a la. Mwen, il y a la volonté admissible et la volonté permissible de Dieu. Mwen kwè. Nan Dye wi. Rezilta a p ap twò lwen. E si Ariel Henry se yon moun ke l degaje l, li jwenn jij li, paske se konsa yo pral konprann li, debouye w, kòm ou te di m pou m pot tèt mwen bay lapolis pou lajistis di tout moun kisa k konn sa k peyi Dayiti a. Depi 23 zan m nan sistèm nan. Enpòtan wi. Ariel te deja mande misye pou l pot tèt li ale. E dayè, kòm m pa t kwè se te yon deklarasyon piblik non, petèt si l te fè li m pa t tande li. Men misye te konnen, te enfòme, Ariel te mande l pou l pote tèt li ale. Pa ki kanal, nou pa konnen. Nou pa p antre la. Sa vle di Ariel te deja mande misye pote tèt li ale. E yo arete Ariel pan, ah! Men si w wè Ariel la tonbe, ou pa janm konnen, yo arete Badio. Se pandan Ariel an vwayaj pou l al chita ak otorite, m kwè caricom yo la, nan Kanada. Enhen, sa vle di ke e sa yo arete misye, m di w mwen de 24 è, gen yon rapò pasyèl ki sòti nan l'ONU. Eske se yon livrezon? Eske se misye ki dakò pot tèt li ale paske l santi l menase? Eske tou se yon dil politik pou detounen atansyon pa rapò ak non gwo chabrak k ap site don Michel Martelly? Nou pa konnen. Paske tout opsyon posib. Tout opsyon, tout bagay, ou wè la tout bagay posib. Tande byen, tout opsyon posib. Ann fin tande l li prèske fini. M akwa 59 an, m pral gen 60 an. Pou se moun k ap pral montre m sa k pase. Donk mwen kwè, si w pa kapab vini, Chak moun ki pral mouri nan peyi a, Ariel responsab. Tout polisye ki pral tonbe nan fè veleyite politik ou responsab. Rete. Pase wòl nou nou menm se al chita kay Jan Ge avèk Anakasis avèk Kiko Sen Remi. Ou konprann? Nan Dèlma. Al fè mètdam vann pòs. Sa w di m la a? Enben m anfas ou. Rete. E m anfas ou sou tout fason. M pa gen afè zanmi, m pa gen zanmi mwen menm. M pa t gen zanmi, m te gen de kolaboratè ke m t ap fonksyone. M pa bra dwa pèsonn. M t ap travay pou peyi m. M pa gen byen. M pa konnen. M pa gen bòs. Ni blan, ni ayisyen. Si yon moun konnen l te patwon, ke l vin di l. Ke l voye yon lòt moun vin di l. M t ap bay yon konsiltasyon nan Covington Sécurité pou sèlman 75 mil goud. E m te disponib 24 è sou 24 nan tout pwovens. Depi gen yon ajan t yon pwoblèm, m la. Kèlkeswa pwoblèm nan. M pa gen kòb moun nan men m, jan yo t di a. M se de moun ki fin itilize w pou yo jwenn avantaj, epi yo fin vòlè konfyans ou, epi se ou k pa bon, y ap mouri. E m di sa toutotan ke m vivan, yo t pou mouri. La guerre ne tue personne, messieurs. Menm si w pa al nan lagè, w ap mouri. Men gen de mò, lè w pran yo, nanm ou p ap janm repoze anpè. An atandan ke limyè kontinye pou l fèt, mwen disponib e dispoze. E moun ki santi yo ofanse, ban m randevou nou vle kote nou vle jan nou vle l la. Men kanta dezòd ki fèt otou de dosye sa a, mwen menm mwen dispoze e disponib pou moun vin di wi. Ke rapò pasyèl sa a ke dcpj ekri l la, e dcpj ki ekri l. Mwen m ta otorite dcpj voye sa ban m, m ap fout arete nèg ki ekri l la. Rete. E m ap revoke l. Sa w di m konsa? Paske rapò politik sa a pa ka yon rapò. Li pa ka yon rapò lapolis. Twòp detay, twòp ti ti bagay politik rantre nan yon seri de detay ki pa t la. Frédéric Leconte. Mwen la m vivan. Nou fè similasyon de mò sou mwen pandan plizyè fwa. Y al fouye kay agoch, kay adwat, rann tèt nou sèvis, rantre nan Pelerin, fè foto adrès kay la. Aye Luckner Désir li menm vin nan Maten Deba. Li di ke li te bay yon ti kòb pou jwenn kay la 7 mwa avan. Donk li pral vin di sa nan lajistis. Devan jij denstriksyon. Enben, misye ap toujou pouswiv louko a. Li te di m pale avèk yon sèten Junior Desrosiers. Junior ki di kote valiz prezidan ye. Li gen enfòmasyon pou l bay lajistis. Klè. Ou mande tout moun ki gen enfòmasyon, pote l nan lajistis, se pa nan radyo, mezanmi. Rete. Donk nou pa vle Jovenel jwenn jistis. Fò nou gen tout bon enfòmasyon sa yo. Lè fini pwopagann n ap fè sou radyo. Donk mwen pa t ap pale toutotan ke m pa depoze dosye m nan lajistis. M konnen nou pral di a, yo chwazi jij li, ou konprann eksetera. M pa gen jij. E tout moun ki konnen m nan sistèm nan yo konnen m pa janm al chèche tretman de favè nan men moun paske mwen frekan. Wè. Men n ka wè sa. M pa konn pran anyen nan men moun. On nèg ki gon ti mikwofòn nan bouch li, l ap peye, l ap peye bon machin nan mezon ak 2 dola ameriken, lè fini di l pa t konn moun. Ou kwè moun sa m te konnen an mezanmi? Genlè m pa t konnen l. Vòlè kò ye. Ou gen pitit. Misye bay nouvèl wi la. Ki se krim w ap fè kont li? Rete. Mwen menm m ka di m reyisi nan vi m. M pa gen pitit ki bezwen m ni m pa bezwen yo tou. Rete. Men misye san fanmi. Moun k ap soufri la a ki papa m. Zafè k gade l. E m ap di l e ap tande l ke l pann tèt li pandan ke l pral gen 88 an. Rete. Nan m pa responsab. Rete. Mwen pa lagè a. Lagè a vini n ap pran l. M sezi. M pa t limen dife a. Moun ki limen l nan ke l degaje l etenn li. M sezi. Paske mwen m disponib. E jodi a m nan batay. Mwen nan batay. Sante m pa t bon, m te fèmen bouch mwen. Men m te pran letan, m te pran rekil pou m te mennen pwòp ankèt mwen. M fin mennen ankèt mwen kounye a. M plizoumwen kapab kanpe nan lari a, m ap kanpe. Ok. Donk nèg pa bezwen al chèche m pou randevou. Ou la. Yo fin itilize w. Kounye a yo pran w, yo ba w bouton chapo, epi tout moun chwazi se ou. Bay korespondan entènasyonal manti. Epi yo menm yo santi yo alèz. Se twò lach. Mwen m pa gen m lwen non. Pase moun ki te di yo ta mouri, yo nan pouvwa. Yo nan pouvwa, yo direktè. Yo gen bann ame avèk yo. Y ap fè reyinyon kounye a konplo. 1, pou yo jete Ariel. 2, menm yo menm nan, y ap fè konplo avèk Ariel pou destabilize moun ki bezwen destabilize Ariel. Ok. Yo la. M ap lonmen non yo byento. Trè byento. Eben l ap gen tan. M ap lonmen non yo byento. DCPJ fè travay. Sekretè deta, yo minis, yo direktè. Nan pòs yo la. M gen dosye nèg isit nan peyi Dayiti. Sa w di m la? E nèg isit konnen m gen dosye osi. Se sa n ap fè pou n konnen ke depi n egzekite m nou pran. Nou frape yon move pòt. Nou frape yon move pòt. Yo pa t konnen. A bon entendeur, salut. Yo pa t konnen, Badio. Yo pa t konnen, yo pa t konnen.